Asylum now! Asylum now! Asylum now! Asylum now! Se jodi vandredi 15 oktòb sa a ke 6 moun ke yo te arete nan Brooklyn, New York, paske yo te fè dezobeyisans sivil, paske yo t ap pwoteste jisteman pou tretman ke yo t ap bay frè a sè yo sou fwontyè Meksik, Texas la. Jodi a, se jou pou yo te parèt devan jij yo. We're not criminals. Nou pa kriminèl, se goumen n ap goumen pou pèp nou an. Come on, Biden, come on, Kamala. Kote leadership ayisyen nou yo, poukisa y ap kite nou pase mizè konsa? Yo arete nou, poukisa? Gade pou nou ale pran yon tikè pou nou vini nan court la jodi a. This judge needs to dismiss. Jij la sipoze anile ka sa. Nou te gen rezon lejitim ki fè nou te bloke pon Brooklyn nan. Se te yon fason pou n voye yon mesaj bay Prezidan Biden pou l bay migran yo azil touswit. La, zansèt yo la, espri yo la, tout moun yo la. Fòk nou respekte rasin nou. Premye bagay. N ap atann ke yo anile tikè a, e menm si fòk nou peye konsekans lan, n ap fè sa. Men kòz la te jis. N ap antre, e si nou oblije fè 15 jou a, n ap fè 15 jou a, kòm nou te di nou. Nou pa konnen sa jij la pral di, men nou konnen se yon enjistis. Fason ke yo trete Ayisyen, fason ke yo trete lòt moun, li diferan. Lòt moun fè dezobeyisans sivil, yo lage yo, yo pa fè yo tounen nan court. Men nou, lè Ayisyen, yo fè nou, non sèlman yo di nou ke yo pa kite nou ale, yo ka rive nan court la, yo di nou ap fè 15 jou. So, pa gen jistis. Congresswoman, depite ameriken Yvette Clarke, k ap dirije nevyèm distrik la nan vil New York lan, li menm tou te reponn prezan, li te vin pote sipò pa l. I am here this morning in solidarity. Mwen la maten an an solidarite ak tout pèp ayisyen, ak tout Ayisyen ameriken e Ayisyen k ap viv sou tout teritwa nasyonal peyi meriken an. New York, but across this nation, who are outraged, outraged. Mwen choke, mwen choke pou m wè sa k ap pase nan peyi Etazini sou fwontyè vil Texas. United States of America in Texas. We know that these are refugees. Nou konnen ke moun sa yo se refijye k ap chèche lavi miyò. A better life, seeking a lack of persecution. Se de moun k ap sove anba pèsekisyon. E nou menm, pèp ameriken, nou gen abilite pou nou soulaje penn yo. I am outraged. Mwen choke yon lòt fwa ankò wè ke administrasyon Prezidan Biden nan pran mezi sa yo ke li pran pou li depòte refijye ayisyen sa yo nan tan sa a kote ke nou tout konnen ke peyi Dayiti pa pare pou l pran swen refijye sa yo. Haitian life! Haitian life! Sa k pase la, moun yo m konsidere yo kon ewo, paske pou sa k rive Ayisyen yo la, gen anpil moun k ap pale, men yo menm yo fè yon aksyon, yon aksyon patriyotis, yon aksyon eworik. Yo te parèt jounen jodi a devan jij yo, e jij lan deside ranvwaye ka a le 29 oktòb pwochen nan menm tribinal lan nan lakou Manhattan. Depi Manhattan, New York, Valerio Saint-Louis pou Lavwadlamerik.